Gen 2 avyon Brezil ki pran bal an Ayiti. Bon, an m poze nou yon kesyon. Lè n ap plede tire sou avyon konsa, èske se yon jan n ap fè pou yo mete Ayiti andeyò mond lan? Wi, se sa m wè n ap bat pou n fè. E lè n fè l, l ap pi mal pou nou. Ou konprann? Paske lòt peyi p ap vle voye anyen vin vann lakay nou. Y ap mete nou deyò. Dayè, Ayiti se yon peyi ki pa pwodui anyen ditou. Se yon peyi ki viv sèlman de achte nan men lòt peyi pou n manje, nou viv sèlman de konsomasyon, nou pa pwodui pou n revann, pou n agrandi ekonomi an. Se youn nan pi gwo pwoblèm Ayiti genyen. Konprann? Ann imajine w, w al tire sou avyon sa, se yon avyon komèsyal li te ye. Ou pa wè kisa w koupe, se yon pon ke w koupe. Ann di ke Brezil di l p ap fè dil avèk Ayiti ankò. Kounye a, sa k pase? L ap chache, Brezil ap chache lòt peyi. Men ou menm kisa k vin pase? Moun Ayiti yo, grangou pral tiye nou. Ou konprann? Grangou pral tiye nou. M panse ke gon kalkil fòk nou fè. Si nou vle Ayiti chanje, gen de bagay fòk nou evite. Ok? Se pa avyon k ap vole a ki fè gen ensekirite an Ayiti. Men se paske nou pa vle ini nou. Se paske nou pa vle mete tèt nou ansanm. Ok? M panse ke bagay sa li rive twò lwen. Li lè li tan pou nou met tèt nou ansanm.